lè l al travay. Tu pasa una llamada. Bon. Alo, papi, ¿cómo tú estás, chéri, mi chéri, mi corazón, mi vida? Ay, si. L ap kontan anpil, l ap si l ap viv. Bon. Ou text, ou ba l yon texto. Ou di, mi amor, mi corazón, sin ti, yo no puedo vivir. Ay, Dios. Abòne a chèn sa, si w vle wè fanm espanyòl la. Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Pou mwen menm bò kote pa m, mwen anfòm avèk Jezi. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. Nou ka sa pa rapò avèk tit lan. Avan menm ke m rive pi lwen nan videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou m di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk chanèl la, ki kite yon kòmantè pou mwen. Mwen di mèsi e m di w byenvini tou avèk ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa. Se videyo sa menm ki rezon ki pral fè w abòne. Nou di w mèsi, byenveni. Ou lakay ou. So, videyo m pote pou nou jodi an, kisa li ye? Mwen vini avèk Prima. Pote yon bèl videyo pou nou ki pral pale nou de relasyon long distans. Prima pral ban sa ki genyen nan yon relasyon long distans. So, m panse m ap pase nou fanm espanyòl la. Fanm espanyòl la nou konnen deja. Li pral ban nou, m pa konnen si se an espanyòl l ap ban nou, si se an kreyòl, m pa konnen. So, nan ka jodi a la m penyen. M penyen de très, m t ap lave cheve m, epi m fini, epi m ap fè ti videyo avè l, m jis fè de très, mezanmi. Ok, cheve m toujou, yo pa, cheve m toujou di nou sa, yo pa kout. So m pa renmen penyen, m se yon moun pè penyen, menm lè cheve m fen, m vrèman pè penyen, ok. Ann pase avèk Prima. Salut! Saludo a todos. Mwen salye nou, kòman nou ye, tout fanatik D'amour, m salye nou. Se fanm espanyòl la. Kisa nou pote pou ou nan videyo sa swè a? Se lanmou long distans, kòman li se yon bagay ki pa fasil ditou. Fò gen anpil pasyans epi fò gen konviksyon ak detèminasyon. Paske yon vrè lanmou pa sèlman baze sou sansasyon, sou sa w santi, men li baze tou sou konviksyon, detèminasyon. Lè w di wi avèk yon moun, fò w kapab fè tout sa k depann de ou pou w kapab kenbe pawòl ou. Epi tou, fò w kenbe sa k rele fidelite w ansanm a moun nan. Se vre, ou ka toujou ekri ansanm a moun nan, ou ka toujou voye mesaj, li ka toujou voye mesaj pou ou, men si l ap twonpe w, sa pa yon lanmou. Paske lanmou an pataje. Lè lanmou an vrèman bon, se lè m dakò soufri, epi moun nan dakò soufri, epi chak jou n ap pale, youn ap di lòt kòman m anvi wè w, kòman m ap tann ou, kòman m swaf ou. Tankou se yon tè sèch k ap tann lapli. Èske nou pa tande pawòl sa a? Lè tè a sèch, epi kounye a lè lapli an vini, epi li bwè l. Se konsa yon lanmou ye, yon vrè lanmou, long distans lè w ap jere l. Lè moun sa jwenn ou, li ta renmen bwè w tankou yon vè ji kole. Ou konprann sa, ou menm k ap gade? Se konsa, jan w tande nou di l la, se tankou yon vè ji. Kounye a m fè yon kanpe. M ka kontinye pale ansanm avèk nou a fan. Lia manman damou. M toujou tanzantan m yo olvido. Ok, yo olvido la palabras. Entonces, tout fan Lia, Lia yo. E m kite ti videyo sa pou nou. Se Plima. Egal, n a eskize m otrejou, jan m te pale, paske m konn se yon blag m t ap fè avè l, kòm chak maten nou toujou rankontre, epi m ap fè blag ansanm avèk li, m pa konn panse si se nan videyo l t ap mete m, n a eskize m paske m di bòbòt. Paske gen anpil moun ki pa konprann gwosè bout pawòl sa yo. M konnen gen timoun. Bon, Plima, avan w te di l byen fò, kounye a w ap di l tou piti. Non, je ne veux pas. Yo no quiere, yo no quiere repitar la palabra. Mezanmi, yo no quiero. Yo no quiero repitar la palabra otra vez. Tú sabes que soy la mujer española. Men, se esplike w t ap esplike relasyon long distans wi. Kounye a la, relasyon long distans la. Fò w ba moun yo jan pou, kòman pou yo jere yon relasyon long distans. Ok. Pou jere yon relasyon long distans, fòk ou kapab gen sa ki rele matirite. Ok, men mo a, matirite. Paske si w pa gen matirite, ou p ap ka jere l. Paske gen, fò w bay moun, fò w gen tan pou li. Fò l kreye tan pou ou. Menm lè se difisil, men yon lanmou san dyalòg, se tankou yon ti dife k ap etenn detanzantan. Yon flanm dife k ap etenn peu à peu depi yon lanmou san dyalòg. De menm ke menm si w nan fwaye a, moun ki gen fwaye yo la k ap tande m sou chèn sa a, ki se Lia Maman D'amour, menm si w gen fwaye w tou wi, si w pa gen dyalòg, tanzantan ou p ap rele papi w pou w pale ansanm avèk li. Papi cheri, sa k pase w? Ou manje, ou bwè? Vwala moun ki abòne sou chanèl sa, sa se konsèy, menm si ou pa nan lanmou long distans, men sa ka rive ou gen fwaye w, w ap jere tankou Lia Maman D'amour. Sa vle di fòk ou ka toujou viv yon vi dyalòg ansanm avèk esposo ou oubyen mujer ou. M pa konnen ke si se si w gen madanm oubyen moun ki gen mari, ki gen mari yo, fòk nou kapab toujou dyaloge. Lè moun nan sot travay, fòk ka akeyi l a yon bizou, ou konprann? Menm lè gen yon bezo, una beso, besocito, un besocito. Beso. Beso, yo no sé. Yo no sabía porque yo estoy una haitiana. No besocito, besito. Un besito. Un besito, un besito, un besito colado. Bon. Un besito pegado. Tú sabes, y la mujer española. Entonces, ou konnen, fò toujou, fò toujou bay moun nan yon apresyasyon lè l ap viv nan kay la ansanm avè w. Long distans lan toujou, ou ka pa jwenn li pou ba li l fizikman, men ou ba li l de lwen, tankou nan dyalòg ou, lè w ap pale avè l, jan w ap pale avè l, sa fè l toujou santi l ap viv. Sitou wè, tankou lè w fè yon jou ou pa tande l, lè w fè yon jou ou pa tande l, w ap wè sa sòti w mal. Chita pou tout kò w, pou tout tèt ou parèt. E menm jan lè, e menm jan lè ou avèk yon moun, nou pa pale menm si n ap viv nan kay, men si nou pa gen yon bon dyalòg, se kòmsi moun nan absan pou ou. Konsèy mwen pou nou, pa anpil anpil pawòl, men konsèy mwen pou nou se valorize, valorize amoureuse ou oubyen amoureux ou. Valorize madanm ou, valorize mari ou. Ok, se yon èt ki chè, trè chè, ok. San yon fi, vi gason an pa konble, li gen yon vid ki pa konble. San gason an tou, se de menm, paske tout sa Dye kreye, se trè bon. Paske nan jaden Edenn, li te di, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ou konprann? Si Dye di sa, se paske l wè l. Mwen menm, mari m nan ap soufri anpil paske m pa bò kote l. Chak lè l pase men l sou kabann nan, lè l gen yon sonj, lè l reveye, lè l pase men l, li pa wè m. Ou ka konprann nan ki soufrans li ye. Fò w ba yon ti bòbòt. Sa vle di, mwen menm tou m konn wè l, lè m reveye, se pa vre. Ou ka konprann nan ki soufrans. Sa vle di ou menm ki gen moun ou k ap viv, ba l valè. Se pa lè moun nan pa la pou w ap di men sa moun nan te ye pou ou. Men, se pandan l ap viv pou w ankadre l, pase men nan tèt li, di l papi. Paske gason renmen tande lè w ap di sa. Lè ou di yon nèg papi, tout ti sa l gen nan pòch li, l ap ba ou l. Se yon non yo renmen anpil. Papi chéri, mon amour du cœur, kòman w pase jounen an? Hein, mi vida, mi corazón. Sa se pou moun k ap pale espanyòl Santo Domingo yo. Ou di, mi corazón, mi vida. Lè l al travay. Tú pasa una llamada. Bon. Aló, papi, ¿cómo tú estás, chéri, mi chéri, mi corazón, mi vida? I see. L ap kontan anpil, l ap si l ap viv. Bon. Ou text, ou ba l yon texto. Ou di, mi amor, mi corazón, sin ti, yo no puedo vivir. Ay, Dios. Bye bye. Abòne a chèn sa si w vle wè fanm espanyòl la. Bon. Bon, chita nou, konsa w fini videyo a? Wi, m fini. So, m panse ke nou tande fanm espanyòl la k t ap pale ansanm avèk nou. m wè l t ap pale yon jan nan gòj. Sa nou konnen li genyen timoun, m ap tou di nou, li pè pou bebe li a pa leve pou m pa fè l kenbe l. Se sa k fè nou wè l ap pale tou piti konsa, li pa vle pale paske bebe li ap dòmi. Depi w wè li tande bri, li leve. Se sa k fè nou wè l ap pale yon ti jan ba konsa, mwen m di l mèt pale, pitit la p ap leve. Li jis ap pale tou piti. So, mwen di mèsi avèk ou menm ki te rive jiske la nan videyo a, epi tou ki te gade videyo sa, kite yon kòmantè pou nou, epi bay videyo a yon like, pataje videyo a avèk tout fanmi zanmi w pou fanmi an ka grandi. So, fanm espanyòl la pale nou, li di nou kisa pou nou fè, li eksplike nou kisa ki yon lanmou long distans, paske l ap viv yon lanmou long distans li menm. Mwen menm, m ka pa t ka pale nou e eksplike nou de lanmou long distans, paske m poko viv yon lanmou long distans. Li menm, li viv li. Ok? M kwè nou tande tout sa l di. Si nou bezwen ke m fè plis videyo ansanm avèk li, fè m konnen nan seksyon kòmantè lan. Epi tou, di m ki videyo m ka fè ansanm avèk Pluma. M ap toujou pote l pou nou. M panse ke se la mwen te fen avèk videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Dakò, bye bye. No te olvido que Jesucristo viene. Ok, sin Cristo no hay vida. Bon, sin Cristo no hay vida, e sa l te vle di. Sin Cristo no hay vida. Vida. Amen. Está bien. Se kretyèn li ye, m pa konn si l te di nou sa. Se sa ke nou wè li. Estoy hermana, Annie. Hermana.